Sa k ap fèt, zanmi m yo, frè m yo, kòlèg mwen yo, mwen salye nou, non pa m se Dieufort Telemaque, ou ka rele m For Love. Jodi a nou pote yon tutoriel pou ou ki di kòman ou kapab ajoute yon stickers yo voye ba ou oubyen yon stickers yon moun pataje sou yon gwoup, ou ka ajoute l sou pwòp telefòn ou, alò sou pwòp WhatsApp ou, pou lè w ta bezwen itilize l pou ka itilize l kòrèkteman. Byen, e menm stickers sa a, se pa sèl sou WhatsApp ou ka itilize l, ou ka itilize l pou lòt rezo sosyo kote ou ka pataje mesaj, e mesaj, nenpòt mesaj w ap voye bay moun, ou ka itilize stickers sa. Pou moun ki pa konnen sa ki stickers lan, nou gen videyo sa, de videyo ki disponib ki pale sou sa, e nou konseye w al gade l, n ap kite, ou ka wè enfòmasyon videyo a pa anlè, e n ap kite link videyo a nan deskripsyon e videyo sa pou ou, pou w ka klike sou li si toutfwa ou ta enterese al gade kòman ou ka kreye yon stickers, pwòp stickers pa w, ou kapab voye bay moun. Byen, e nou fè videyo sa a pou nou moutre w, pafwa nou gen dwa nou te moutre w kòman ou ka kreye yon pwòp stickers pa w pou ka voye bay moun, men gen de ti stickers moun nan gen dwa kreye, moun nan gen dwa pran yon atis, li mete, li a ekri yon bagay, epi li voye ba ou, oubyen li fè yon fòm foto, li voye l ba ou ki trè enteresan, oubyen lage l sou yon gwoup ki vrèman enteresan. Mwen anpil stickers konsa, e kote mwen menm mwen telechaje yo tou, mwen pran yo, mwen ajoute yo sou telefòn mwen pou lè m bezwen voye, tankou w ap gade sa yo la, se yon ekip stickers mwen pran sou gwoup ke mwen anrejistre sou telefòn mwen. Si toutfwa yon moun ta di m yon bagay ki ta merite repons yonn nan stickers sa yo, mwen menm mwen ka voye yo ba li. E se sa k fè m vin moutre w kòman ou ka ajoute pil stickers sa yo sou pwòp telefòn ou, kote ou ka itilize yo nenpòt lè ou vle. Byen, avan menm nou moutre w kòman pou fè sa, pa bliye si w se nouvo moun k ap swiv nou sou chanèl lan, pa ezite enskri sou chanèl lan, pataje videyo yo avèk zanmi w, fanmi w ki poko konnen l, paske sa n ap di la, sa ka rive w te konnen l deja, oubyen w te konnen l lòt fason, men pa ezite fè sa, paske egoyis pa bay. Mèsi, ann ale. Pou fè sa, w ap sèlman antre sou WhatsApp. Pa egzanp, ou gen dwa pandan w sou WhatsApp la, yon moun voye yon stickers konsa ba ou. Pa egzanp, ban m pran yon egzanp, ban m pran egzanp sa. M te fè stickers sa, m te montre kòman m fè yon moun voye stickers sa ba ou sou WhatsApp. Byen, kisa ki pral, kisa ke ou menm ou ka fè pou anrejistre stickers sa, pou ka voye l bay nenpòt lòt moun oubyen pou ka itilize l nenpòt lè ou vle. Byen, nou pral monte sou lòt WhatsApp la pou m montre w. Pa egzanp, mwen voye yon stickers sou WhatsApp e nou pral monte sou lòt WhatsApp la pou m montre w. Byen, men stickers ke nou menm nou te voye an, se li sa. M ap telechaje l, men ni, men stickers ke nou te voye an. Kisa ki, kòman ou pral fè pou ajoute stickers sa sou tout stickers ke ou deja genyen yo, si toutfwa ou ta bezwen itilize l, pou ka itilize l jan w vle. W ap sèlman klike sou stickers lan. Lè w klike sou stickers lan, wè pa anba la, l ap di w ajouter aux favoris. E w ap klike sou ajouter aux favoris. Lè w klike sou ajouter aux favoris, w ap wè l deja la pami tout sa mwen te ajoute deja yo. W ap wè l deja la. Ebyen, kounye a la, menm sticker sa, si m bezwen voye l ale, pa egzanp, mwen ap pale a yon moun konsa, epi mwen bezwen voye stickers la ale, mwen sèlman klike nan pati emoji an, e mwen klike sou pwòp emoji ke yo te voye ban mwen an, ki se stickers lan, mwen voye l ale, mwen klike sou li, mwen voye l ale. Imedyatman m voye l ale, nenpòt lè m bezwen l, m ap jwenn li byen nòmal, e li deja anrejistre depi lè m te mete l sou ajouter aux favoris a. Medam, mesye, se te tutoriel sa ke n te pote pou nou. Nou espere ke w satisfè. Si toutfwa gen kèk bagay ki pa parèt klè, ou ka kite kòmantè pou nou. Nou trè dispoze e byen disponib pou nou reponn nou tout kòmantè yo. Nou pa vle fè videyo sa long, nou pote l byen senp e byen nòmal pou ou, jis pou ou menm pou w ka fè sa. Mèsi, a la pwochèn e tchaw tchaw.